Bonjou e bonswa tout moun, ankò se Wanny Poulite, m ap fè yon dezyèm ekspoze pou nou. An dezyèm ekspoze sa li menm pral pale de yon inisyativ ke mwen vle tabli kote ke kèlke òganizasyon oswa kèlke moun kapab met ansanm pou nou wè kòman ke nou ka plante 10,000 pye bwa an Ayiti chak ane. Lè m ap pale 10,000 pye bwa, m ap pale de pye bwa ki ka fè manje, tankou m ap pale de zaboka, m ap pale de mango, m ap pale de sitwon, zoranj, bagay sa yo, papay, kann. Depi se bagay ki ka fè manje, se de pye bwa sa m ap pale. Se ke pou valè Ayisyen ki genyen patou nan mond la, kit se Ayiti, kit se nan dyaspora, se ke ou plen lidè ayisyen k ap preche tout lajounen, kit se nan bagay politik, k ap pale bagay legliz, bagay sa yo, oswa k ap chante anpil nan radyo. Men yo pa vrèman kapab rive motive moun yo pou yo di ke ann fòme de seri de ekip ki la pou nou pale avèk gouvènman an, travay avèk gouvènman an, kote ke gouvènman an kapab mete tè disponib pou nou ka plante pye bwa nan peyi a, m ap pale pye manje nan peyi a, yon fason ke pou nou di ke men seri de zòn, zòn sa yo se zòn ki pirman agrikòl, men zòn sa yo n ap pwodui, n ap mete manje ladan yo. Konprann? Se nan sans sa mwen kreye inisyativ sa a, men inisyativ sa a pou li rive pran, se pa sèlman de grenn moun, men se majorite ayisyen, non sèlman sa k ap viv Ayiti, sa k ap viv nan peyi etranje tou, pou ki mete men ansanm pou rive fè inisyativ sa a vin yon reyalite. Li pa enposib, men bagay sa ap mande kòb. Kòm l ap mande kòb, tè fòk gen tè ki disponib, se pou leta mete tè, lè m ap pale de leta, m ap pale de kazèk yo, azèk yo, moun ki responsab, tankou komin yo, fò moun sa yo kapab travay ak moun ki nan zòn nan pou yo mete tè disponib, oswa moun tou ki gen tè prive tou, tè a p ap fè anyen, moun nan ka di, a, ben, men tè sa la, tè sa la pou l plante pyebwa ki ka pwodui manje nan zòn nan. Osinon tou, si pa gen tè tou, fò moun ki nan ekip la kapab met kòb ansanm pou yo achte tè a. Ok? Pyebwa tou, pyebwa yo pa gratis, fòk ou gen kòb pou achte pyebwa, osinon tou fòk ou gen kòb pou achte grenn nan pou fè pepinyè. Se ke bagay sa yo pa gratis. Epi tou, lè w fin plante pyebwa sa yo tou, fòk ou gen kòb pou achte ponp pou ka rale dlo pou wouze sa w plante yo. Se ke si w ap plante ou pa gen lawozaj, se kòmsi se men, se kòb w ap voye gaspiye atè a, bagay yo p ap leve vrèman, y ap mouri. Fòk ou gen angrè tou pou bagay la ka jwenn nouriti nan tè a, pou bagay la ka byen pran. Se ke nou pa ka fè bagay akayik. Si n ap pwopoze bon ide, fòk bon ide a vini avèk yon sistèm modèn kote ke bagay la ap byen pran swen. Se sa l ye. Ou konprann? Se ke Ayiti se yon peyi ki pa pwodui anpil manje. Se ke, e pa yon bagay ou tande y ap di w anpil. Anpil Ayisyen pa pral di w ke peyi yo se yon peyi ki tankou pa gen manje, peyi a moun ap soufri, moun ap mouri grangou. Men lè w ann Ayiti vrèman, lè w rive ann Ayiti, ou wè gen mizè anpil Ayiti. Se ke m te Ayiti 2 mwa pase la. Ou konprann? Sa pa vle di ke e blag m ap vin ba nou la. Mwen te Ayiti 2 mwa pase. Se ke lè w desann pwovens vrèman, menm moun pwovens la li menm, se ti sa k di l ap achte pou l manje. Se lontan, lontan, moun te ka gon jaden, moun nan al jaden, li pran yanm, li pran papay, li pran sesi, li pran sesi, li pran sela lòt bò. Jounen jodi a, jèn Ayisyen pa plante ankò. Tout jèn Ayisyen vle vin yon atis, tout jèn Ayisyen vle pati al nan peyi etranje, tout jèn Ayisyen vle al nan peyi Chili, Brezil, Kanada, nenpòt kote Etazini. Pa gen moun k ap plante tè ankò. Se ke lè w al Ayiti, si moun nan pa gen kòb pou l achte yon sak diri, si moun nan pa gen yon kòb pou l al achte yon ti kal poul nan mache a, moun nan pa manje menm jan avèk moun Pòtoprens lan. Se anpil moun Ayiti pa fè jaden ankò. Se ke moun nan pa konprann enpòtans manje a, paske lè w gade pou wè moun nan gen kòb la, ak sa l fè ak kòb li a, se manje l achte. Manje l achte a, kot manje a soti? Nan men dominiken yo manje a soti, nan men ameriken, ou nan men lòt peyi manje a soti. Men, etan ke w ap achte manje byen chè nan men lòt peyi, sa w pa plante, sa w pa pwodui manje a nan lakay pa w. Sa k fè w pa pwodui manje a yon fason ke pou peyi w ka gen travay. Sa k fè w pa pwodui manje a pou moun ou yo, pou pitit ou yo kapab byen manje. Konprann? Pou ka leve figi zansèt ou yo. Se ke nou pa ka yon pèp kote ke tout vant nou depann de lòt nasyon, tout bagay sa yo tankou, konprann, vin fè nou sanble yon peyi ki pòv e yon peyi ki fèb tou nan devan lòt nasyon. Se ke, se yon, w ap gade tèt mwen yo dezole lè w pran, lè w nan avyon w pral desann Ayiti, w wè peyi a dezole nèt, pa gen yon ti kal pye bwa menm. Ou konprann, lè w ap gad map la tou, w ap gade Sendomeng byen vèt, epi w ap gad pati pa Ayiti a tou blanch, avèk tèt mòn. Se ke gen ti bagay ke nou ka fè, nou pa bezwen tann se gouvènman k pou fè yo, nou pa bezwen tann se gouvènman pou rebwaze. E nan moman la tou gen prezidan Jovenel Moïse ki sou pouvwa a, ki ap pwograme, ki mete tout ekip an pwogram, ke li kòmanse etabli de seri de sant de pepinyè pou kote ke y ap pwodui pepinyè. se ke nou menm nan dyaspora a, avèk anpil lòt moun ayisyen, nou kapab travay avèk Leta a, kòman ke nou kapab jwenn pepinyè sa yo, nou ka travay avè yo pou nou wè kòman ke nou kapab patisipe nan rebwazman, patisipe nan plante plis pyebwa nan peyi a pou fè manje, pou ka fè manje. Se ke se de sa pwopozo sa a pale, pwopozo a, li pa, jan nou di an, li pa la sèlman pou m fè w wè sa n ap fè, men se yon fason tou, jan nou toujou di, se ke konesans nou genyen an, nou pataje l avè w, yon fason, si yon bagay ta rive nou, nou pa gen tan, ou menm kòm yon jèn ayisyen, ou ekspoze avèk ide sa yo, ou kapab pran, ou devlope yo, ou kapab reyisi tou. Sa se youn. Dezyèmman, se kisa? Mwen menm sèlman pa ka fè yon peyi devlope, mwen menm sèlman pa ka fè yon peyi rich, mwen menm sèlman pa ka retire tout mas pèp la nan mizè. Se ke lè m gen konesans sa kounye a m pataje l avè w, men si m te ka plante 10 kawo tè, ou menm ankò kounye a w vin jwenn ide m lan kounye a ou ka plante yon lòt 10 kawo tè, yon lòt Ayisyen vin jwenn menm ide m lan m genyen an, nou vin plante menm 30, 40, 70 kawo tè. Men sa vin fè kisa? Sa vin fè gen plis manje nan peyi a. Sa vin fè nou ka plis pwodui nan peyi a. Se sa ke anpil Ayisyen pa konprann. Lè yon Ayisyen gen yon ide, li pran l, li kache l anba zepòl li, se li ki pou rich avè l. Lè Ayisyen an gon ti konesans, li pa vle pataje l avèk lòt Ayisyen ki pa gen konesans yo. Se ke tout sa ki mete peyi a nan mizè, se ke lè w ap viv nan gwo peyi tankou Amerika, se ke pifò bagay ou wè, tout bagay la nèt disponib nan entènèt la. Ou konprann, nenpòt sa w bezwen aprann nan la kounye a, ou ka al nan YouTube w aprann li, ou ka al nan library, ou ka al nan library gen liv ki pale de tout bagay sa yo. Se ke konesans la yo mete l deyò pou tout moun jwenn li pou yo kapab devlope, fè peyi a mache, kreye travay. Men an Ayiti, se de grenn moun ki konn yon bagay, de grenn moun ki te fè filozofi nan peyi etranje a, se sèl li ki konn yon ti bagay pou l fè lajan. Mas pèp la rete byen sòt, mas pèp la rete ap mouri nan fatra, mouri nan mizè a, paske moun ki gen konesans la pa vle pataje l avè l. Se ke se youn nan bagay ki kenbe peyi a nan mizè toujou. Se mank de konesans, konprann? An la, m ap la, m fè yon ti budget overview, kote ke ou ka wè tankou se yon pwogram ki baze tankou pou yon 740 kawo tè. Konprann? Si bagay la baze sou 741 kawo tè, kit se nan Plato Santral, kit se nan depatman Nip, kit se nan nenpòt depatman, Vale Jakmèl, tout bagay sa kote ki gen anpil tè, nou ka plante anpil kann, nou ka plante anpil mango, donk nou ka pran yon 60 kawo tè, yon 200 kawo tè, nou mete mango sou li sèlman, nou ka pran 200 kawo tè, nou mete kann sou li sèlman, nou ka pran 200 kawo tè, nou mete, you know, zoranj sou li sèlman. Senpleman se yon fason ke pou mas pwodui bagay sa yo nan peyi a, kwè ke moun ka jwenn manje. Ou wè, lè yon peyi ap pwodui manje konsa, frè pa m, ou pa nan bagay pati al Sendomeng ankò, ou pa nan bagay al koupe kann Sendomeng, ou ka koupe kann nan lakay ou. Ou pa nan bagay al travay nan jaden nan Etazini ap fè moun voye w lakay ou, ap derespekte w. Ou ka keyi mayi lakay ou, ou ka keyi zoranj lakay ou, ou ka keyi zaboka lakay ou, ou kapab keyi kokoya lakay ou. Ou pa bezwen al nan lakay a moun pou al fè moun derespekte w. Ou konprann? Ou pati kite peyi w, sa w al fè nan lòt peyi moun nan se keyi mango, keyi zaboka, menm ti bagay ou te ka fè nan peyi w. Poukisa w pa ka fè l nan peyi w? Paske ou pa genyen l. Paske ou pa genyen l, se sa fè sa. Ou wè, nan sans sa la, ou kapab wè kote ke tankou, n ap pale de cost and revenue distributions, tankou n ap di ke 50 pousan lè tout bagay sa yo fèt, ou ka fè l nan pwogram kote ke lè w fè li, ou fè 50 pousan, 50 pousan ou reenvesti l nan menm pwogram lan ankò pou w ka miltipliye li, ou konprann? Pou w ka fè l nan lòt zòn. Ann di ke ou te fè l nan zòn Leyogàn, anben lè tout bagay sa yo vann kounye a, ou ka pran kòb sa kounye a, ou al repwodui sa w te fè a, ou al repwodui l nan Jakmèl. Konprann? Nan sa kounye a, menm kòb la ap repwodui bagay sa nan tout kwen peyi a kote ke ap vin gen plis travay, vin gen plis manje nan peyi a, pèp la ap kapab manje byen, timoun nan pa bezwen al lekòl pou l pase jounen an grangou, vant li ap bouyi, e tou, e tou pwofesè a ap pale franse avè l. Konprann? Se kòmsi lè m te Ayiti, m al lekòl, m pa manje, m pa manje, m ap lage lekòl jis a inè, dezè, yon bagay konsa. Byen ta, m fè jounen an san manje, vant mwen ap bouyi, chalè ap pete fyèl mwen, pwofesè ap pale anglè nan zòrèy mwen, l ap pale m de literati fransèz. Sa m pral aprann nan bagay literati fransèz, lè grangou ap pete fyèl mwen, chalè nan dèyè m, ou konprann? Se ke bagay sa yo fòk nou teni kont de yo. Se pa sèlman ap pale anpil pou pale anpil, men se kòman ke ou ede pèp la pwodui manje, se kòman ke ou ede ekonomi peyi a grandi, se kòman ke, konprann, ou kreye travay nan peyi a. Se sa Ayiti pa genyen. Se yon mank de travay, se yon mank de opòtinite ki pa genyen, sa fè wè pèp la pati kite peyi an, al pran de resepsyon nan men lòt peyi pou ti pyès, wonm lan. Se pou ki rezon pou wè ki bann Ayisyen k ap kriye, k ap rele anmwey, pou yo pa voye yo tounen paske yo pa vle ti pyès yo ekspire. Men si peyi yo te gen travay, Se moun nan konnen ke lè l nan peyi li, li t ap jwenn yon travay. Li te ka travay nòmalman, li te ka peye kay li, li te ka peye lekòl pitit li, li t ap viv alèz. Èske moun nan t ap vin kriye nan peyi Etazini pou bay TPS? Non. Konprann? Èske pèp la ta pral pran mizè, you know, al pase mizè anba men Dominiken yon lòt bò ap pran kalòt, ap bat yo, ap bat yo a ti kout fil, ti kout, ti kab kouran, bò bagay la, kòman di sa, bò border an, konprann? Non, yo pa t ap fè sa, si te gen travay nan peyi a. Men se sa, tankou m di, ban m met bagay sa deyò, ou menm jèn ayisyen ki nan dyaspora, ki pale kreyòl, ki konprann bagay sa yo, ou menm jèn ayisyen ki Ayiti tou, ki gen tè nan men w anba, ou konprann bagay sa yo, se pa sèlman gad tè al chita Pòtoprens, kite tè a anba epi w al chita Pòtoprens al kale wòs pou w ka di w te viv Pòtoprens. Se kòmanse plante kafe, kòmanse plante bon bagay nan peyi a. Kounye a ou menm, yon lè tou menm w ap vin milyonè. Ou kapab vin yon milyonè nan agrikilti. Ou kapab vin milyonè nan, ou kapab vin yon bilyonè nan agrikilti tou. Se ke se pa sèlman plante de ti grenn pye koko yo panse ke w ap yon milyonè. Se ke fòk w ka plante yon 200 kawo tè, yon 500 kawo tè. Se lè sa kounye a w ap mas pwodui bagay sa. W ap vann bagay sa an gwo nan peyi w. W ap ekspòte bagay sa an gwo al vann nan lòt peyi. Se lè sa w fè kòb kounye a w ka vin yon milyonè, w ka vin yon bilyonè. Se ke piga di ke paske w fèt Ayiti, ou pa ka rich. Fòk ou pati al nan peyi Etazini, fòk ou pati al nan lòt peyi, se lè sa w ka rich. Ou kapab rich nan peyi w tou. Men pou w rich la tou, fò w travay di, fò w kapab fè sa k rele mass production nan. Donk lè m ap pale de mass production nan, se bagay sa m ap pale w. Tankou ban m yon ti avanse sa pi pre toujou pou w ka wè l. Tankou se bannann nan, konprann, nan pwopozo sa, nou fè ti rechèch pou nou konnen konbyen tan bannann nan pran pou l donnen, kisa bannann nan, kisa k fè bannann nan pi byen grandi, tout bagay sa yo, ki tè bannann nan dwe plante pou l ka pi byen bagay. Konprann, nou fè sa tou pou zoranj, nou fè sa pou menm pou tout bagay. Se ke ou wè zoranj lan la, apre zoranj lan la, ou wè mango, konprann? Ou wè mango, mango a ka pran 3 zan, 4 an pou l donnen. Sa depan de kote ou met, ki tè li plante tou, ki angrè ou met ladan l, tout bagay sa yo tou, èske li jwenn bon dlo. Konprann, se sa l ye. E se sa l ye, se ke nan sans sa nou menm tankou nou fè ti rechèch sa yo pou ou, nou travay sou pwopozo a. Ou menm, yon lòt Ayisyen, apre ou wè kokoya la, se apre sa se rezen, se rezen ki la, ou konprann. Apre rezen an, nou pran seriz. Konprann tout bagay sa yo, se bagay ki vann byen chè. Men pèp ayisyen pa konprann valè yo. Jèn ayisyen pa vle pwodui latè, jèn ayisyen pa vle travay tè, li pa konprann enpòtans li. W ap gade papay, papay pa pran bèl tan pou l donnen. Papay la, ou la, ou plante l la, apre yon 4 mwa, 6 mwa la, papay la donnen. Lè m pale papay la tou, m pa pale de ti bagay w ap plante de pye papay. Ankò m di ke w ka plante yon 20 kawo tè papay ki plen papay, kote ke w pral vann li sou mache entènasyonal avèk mache nasyonal la. Se konsa w ka fè kòb, se konsa w ka vin rich. Ou pa pral rich nan plante 5 ti pye papay. Zaboka menm bagay la tou patizan. Ou mas zaboka, konprann, grenadya, kowosòl, tout bagay sa yo nèt enpòtan. Pine trees, pye pen yo. W ap wè an forè de pen, w ap wè bwa pen. Pen yo se bagay ki fè bon poto elektrik, se bagay ki fè gwo poto, se bagay ki fè anpil bagay, bwa pou fè bagay kay tou. Se ke li enpòtan pou fè bagay sa yo. E kafe avèk kakao. Kafe avèk kakao se de bagay ki vrèman enpòtan, se bagay ki pe vann nan mache entènasyonal la. Paske dans le monde partout antye, tout moun, lè yo leve le maten, fòk yo bwè kafe. Si yo pa bwè kafe, fòk yo bwè chokola. Sitou nan peyi ki fè frèt yo. Peyi ki fè frèt yo, chak maten moun nan leve, fò l bwè yon ti kafe, fò l bwè yon ti chokola, fò l bwè yon ti te. Nan sa, ou menm si w ka pwodui kafe a an gwo, si w ka pwodui kakao a an gwo, tankou w ap plante yon 200 kawo tè an kakao, ou wè jan sa plante la, ou wè jan sa gwo, pa ti bagay tankou moun Ayiti ap plante yon ti pye bagay nan chak ti kwen. Ou gon 200 kawo tè patizan, ou plen l kafe, oswa ou plen l kakao. Nan sans sa frè pa m, lè bagay sa fin donnen konsa ap donnen, ou ka menm fè menm konbyen gwo kamyon kafe, konbyen gwo kamyon kakao, w al vann yo an gwo. Se lè sa kounye a w ap konn sa k rele milyonè la. Se lè sa w ap konprann ke agrikilti lan ou ka fè anpil lajan ladan l. Konprann? Menm bagay la tou. Kann. Kann pa vann chè. Se ke si pa ou gen anpil tè Ayiti, si pa ou gen yon bon 20 kawo tè an Ayiti, patizan, ou pa bezwen al nan plante ti bagay, ti grenn mayi, ti grenn pistach sou tè a. Annik pran 20 kawo tè sa kounye a, plen l kann. Plen 20 kawo tè sa a kann, e tou lage yon ti angrè ladan l la, patizan, nan sezon lapli, e tou kounye a la, 20 kawo tè sa plen kann. Kounye a, lè kann sa parèt, kounye a, ou ka desann anba avèk kèlke machann, oswa pran kèlke kamyon, vann kann sa yo. Sa kounye a avèk kòb sa kounye a, ou ka bati kay, ou ka pati al nan peyi etranje, ou ka fè sa w vle avèk kòb sa yo. Men pou montre w ke gen kòb nan agrikilti. Se yon bagay ke nasyon ayisyèn nan poko ka konprann. Se plis ayisyen an vle vann tè a pou l ka pati al nan peyi etranje. Konprann sa ke w ap gade la, menm bagay ou wè prezidan Jovenel la fè a, se menm bagay sa m te gentan ekri la, kote w ap pale de pou mete 10 sant pepinyè nan chak kote. Se lè m ekri bagay sa yo, prezidan Jovenel pa t menm konn se t ap prezidan menm. Bon, lè m ekri bagay sa yo, m pa t menm konn kiyès ki rele prezidan Jovenel la menm. Konprann? Se ke menm bagay wè misye ap fè, se menm bagay sa pwovizwa a pale de li. Se ke se kòman kounye a nou menm, nou menm, nou met men ansanm pou nou entegre nou nan agrikilti peyi an, pou nou entegre nou nan pwodiksyon, nan pwodiksyon nasyonal la. Ou konprann? Se ke gen anpil opòtinite an Ayiti, papa. Opòtinite a la, se nou menm ki pa wè l, paske nou pa kwè nan travay tè, paske nou pa kwè nan sa k rele fè lajan lakay nou. Se ke anpil nan nou pito pati nan peyi etranje, pase mizè. Mwen, mwen nan peyi etranje tou, se pa di mal m ap pale moun pa pati nan peyi etranje, pa sa m ap di. Men sa m ap di a se ke, lè m te Ayiti m pa t konn bagay sa yo. Lè m te Ayiti m pa t konn opòtinite sa yo. Kounye a m konnen l, se ke nan sans sa mwen fè l tou. Sa vle di ke m pa fè l, se di m ap di w, se di m ap vin di w ke al fè l mwen m pa t fè l. Pou m montre w, pou m montre w, m pral montre w mwen menm ki la. Kote ke, ban m yon segond. Kote ke mwen menm mwen te desann Ayiti, kote ke mwen menm mwen te desann Ayiti, mwen t al plante, mwen t al plante mango, zaboka, bagay sa yo an Ayiti. Se ke m pral montre w mwen menm ki la, pou moun ki pa konnen mwen, pou moun ki ka di se pale m ap vin pale anpil nan, se pale m ap vin pale anpil nan bagay YouTube la, konprann? So, m pral montre nou mwen menm sa m t ap fè, sa m t al fè Ayiti lè m te desann Ayiti nan 2 mwa pase, nan mwa septanm lan avèk oktòb. Ok, sa se mwen menm ki la, m pral montre nou mwen menm, se mwen menm ki la, nou pral wè videyo a. Se mwen menm ki la k ap pale nan videyo sa la, kote ke lè m t al Ayiti, m te achte yon tè anba, kote ke m t al plante mango, zaboka, kokoye, tout bagay sa. Se ke videyo sa sou YouTube, si w al nan YouTube w ap jwenn li. Sa e kokoye m t achte, m t achte 250 pye kokoye. Siklòn Matye a tiye anpil ladan yo, kouvri anba tè. Lè m rive anba se 2 grenn mwen jwenn pou m te plante, m pa t jwenn anpil. Tout bagay sa yo nèt sou YouTube mwen an. Se ke se pa, se yon fason m te montre w, mwen fè agrikilti tou an Ayiti. Konprann? Se poukisa yon moun kite Ayiti pou l al nan lòt peyi? Yon kesyon fondamantal, yon kesyon ki vrèman big. Ankò se mwen menm la ki t ap pale la, se ke nan sans sa, si ou bezwen wè videyo sa, ou kapab toujou ale nan paj mwen an, w al gade li. Si w gad la tou, sa wè ki bann videyo mwen fè, ou gad la nan sa, w ap gad tout sa nèt se videyo mwen, se nan paj YouTube mwen m ye la, se ke mwen fè sa yon fason pou nou menm nou ka wè sa m ap fè. Ou menm jèn Ayisyen, pa ret chita gade tann, you know, senatè, depite, prezidan pou fè yon bagay pou ou. Pa chita tann se lidè, se Ayisyen, se moun ki gen konesans yo, moun ki gen kòb yo, ki pral fè yon bagay. Si w santi w anvi fè yon bagay, al fè l menn. Se sa m te ka di w, se pi bon konsèy m gen pou ou jounen jodi a. Yon lòt fwa ankò n ap pale plis, se te Wande Polyte. Bye.